konnen jèn jan w ye. M pa jèn jan sa m ye? Ah, nèg la, depi w wè nèg la gen yon pay monnen nan men l. Oh, e pa pay, ou konnen nèg, ou konn bagay yo, e pa pay, ou konnen, ou konnen, ou konnen, e pa pay menm. Sa k fè w pa di Fouka ann al bwè de byè pito? Ah, byè a gen lè l menn, tout bagay gen lè yo menn. Moun rete nan kay. Fanm nan gen lè l tou. Ah, m konnen, men jodi a l gen lè l. Medam, kòman nou ye? Medam, pale non medam silvouplè. Ou bezwen nou pou vin kote nou, w ap rele nou pou nou tounen kote w la. Nou anfòm medam? Nou anfòm wi, sa di. Bon, pou la premye fwa m wè nou pase la wi. E la nou toujou kanpe, nou wè pou la premye fwa nou pase la. Non, nou pa t kanpe pou la premyè fwa, men sa vle di ou konnen nou la e m wè nou bèl timoun, m ta renmen gen youn nan men m, m pa konnen. Nan sa nou ye la jèn jan. Men a piti. Sa sa yo ye la? Sa k te gentan gen la? Ti fanm mawon sa menn, m wè li frekant anpil menn. Li pi cho menn. Men w anraje tou, men ou annik pale sou medam yo kou gwo to bèf andeyò. M al mande nimewo telefòn. Ah, monchè, pa di sa, jan m pa t la, monchè, m pa t byen, monchè. Ou konnen mwen. Aparan papa m pa bliye kòb la non, ban mwen papa. Kenbe kòb ou nan pòch ou epi tou. M te menm bliye la menn. Ti medam si pase la ap fè enteresant la menm, m ta menm bliye pa ba w kòb la kounya. Menm ke m t ap bliye kounya m pa t ap ba w. Non, sa pa t la. Non, sa pa t la. Sou sa papa. Ou ka pwopoze pòtè papa. Enteresan ki nan kò medam. Bon, bon, kote m kanpe la menm, m pa jwenn yon fanm la menm. La m ap kanpe toujou la menm. Kanpe la fè bagay la menm. Kounya la Melo, Foukan gen kòb nan men l, Melo gen kòb menn. M ap voye w yon kote, epi tou w ap jwenn fanm baz. M pa gen pwoblèm bagay sa yo. M bezwen yon fanm mennaj mwen, m pa gen pwoblèm bay yon kote m pran a 100 riyas pou bagay sa yo. Ban m, bay Foukan 100 riyas mwen di w, bay Foukan 100 riyas, m ap mennen w kote pou jwenn fanm. Ou zanmi m monchè, e pa sa pou di m, m bezwen yon fanm menn, m pa bezwen fanm bay kote 100 riyas bagay. Ah monchè, ou pa sou sa, ou pa bezwen fanm pou 100 riyas bay. M ap kanpe la, m ap vini. Bay mezi pou m bwè byè a, w ap pale menn. Bon, ou menm menm Laura, sa w gen la? Ou wè mesye yo gen kòb nan men yo. Poutèt talè ou sot achte yon bagay la, poutèt kòb ou pa achte l. Epi ou wè mesye yo gen kòb nan men yo, pou n ta ba yo pawòl la pou n pran kòb la nan men yo epi ou rale l. Ah Jenny ma chère, nou pa ta ka pran kòb la nan men mesye yo, èske nou te mande yo kòb? Èske yo te ofri nou kòb? Ebyen men ou wè yo sot pale avèk ou pa mesye sa yo sanble ak de djèdjè. Ah menm si yo te de djèdjè Jenny, ann ale. M tou fatige deja, ann ale. Bon antouka mwen m ap tounen kote ou, si w pa vle ale mwen m ap tounen kote ou, mwen m ay fè kou pa m nan. Ou pral fè kou pa w la? Wi. Ou pral dè kòb nan men yo? Oh, m pral dè kòb. Kote w konn mesye yo? Ou pa, ou wè mesye sa yo sanble a moun ki jènjan? Ah, ou mèt ale pou kont ou, mwen m pa prale. Koze w sa? Wi, mwen prale pou kont ou. Mwen m pa prale dè kòb. Mwen m prale. Gad Jenny. Jenny k nan eta sa a. Bon, tou gen yon maladi deyò a, li pa met kach nen, mesye yo pa met kach nen, kounye a li tounen al chèche kòb nan men yo. M pap di l anyen. Eskize m wi mesye m tounen kote nou la ankò. Bon son bagay m vin di nou la m pa konn kòman nap pran sa paske men byen ke m sot fè nou malonèt. Son bagay wi m sot achte lòt bò a epi kòb mwen manke. M tounen kote nou la pou nou te ka ede m pa konn kòman pou nou fè ede m. Nan kisa pou yo ede w la? E pa ou sot pa pase la ka fè enteresant la, ou pi mal pase lòt la, n ap pale afè enteresant, ou di nou pa jènjan epi kounye a ou bezwen pou nou ede w. Gade demach w la tande. Oh, sa mesye sa gen la? Ale, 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 ale. Ou ta bezwen pou nou ede w, pou nou ba w kòb ou bay ou sot achte. Kilè w fou? Bagay mawozo w ap fè monchè. Ah, ou plis ke mawozo min. E konsa w bezwen fanm nan menn. M pral pran chans mwen tande. E sa fè m rayi mache avè w la menn. Ou bezwen fanm epi tou e makak sa w ap fè. An jan enteresant yo t ap fè la kounye a la pou m tounen pou m ede yo. Demwazèl! Demwazèl! Mèt ale. Ban m pale w silvouplè. M ap pran nouvèl ou foukan. Ou mèt ale menn. Misye yon bon son li ye wi. Sak fè misye reponn konsa wi. E ou menm sa w vin fè la? M sot mande pou nou ede m ou sot fè m malonèt. E pa mwen menm cheri. Misye yon gwo nèg andeyò, misye yon gwo nonm li ye wi. E pa mwen menm ou pa wè m pa t pale avè w, e misye ki t ap pale cheri. M vle ede w cheri. Nan kisa w vle ede m? Bon w sot fè m malonèt ou vle ede m. Cheri se pa mwen menm ki fè w malonèt, ou pa t wè mesye a k t ap pale avè w, e pa t mwen menm. Misye pa gen dyanm menm, yon gwo nèg andeyò misye ye wi. E pa mwen menm ki t ap pale avè w cheri. E Bondye w vle ede m, ede m non, m gen pwoblèm mwen la deja. Ki pwoblèm? Ah, sa pa pwoblèm cheri. Ou kraze moun ou bezwen, sa pa pwoblèm pou foukan. Ou te konn konbyen m te bezwen? Ah, m di w sa pa pwoblèm pou foukan, se sa m di w. Sèlman ban m nimewo telefòn ou epi tou, m kapab kontakte w. Epi tou. Ou poko ban m kòb la, m ba w nimewo telefòn. Cheri, sa ki enpòtan pou Foukan, se di Foukan w renmen l. Se sa ki enpòtan pou Foukan. Ou poko ban m kòb la non, e pwoblèm kòb m di w m gen wi. Cheri, sèlman Foukan ap ba w kòb la epi ba l prèv ke w renmen l sèlman. Ban m kòb la avan. Konbyen kòb ou bezwen? Ou pa di m konbyen kòb ou bezwen. 500 riyal m bezwen. Ou kraze monnen. 500 riyal. Si 500 riyal ou bezwen, w ap di Foukan, w ap di Foukan ou bezwen kòb. On ti bo pou Foukan non. Ou poko ban m kòb la, fin ban m kòb la avan. Men kòb cheri. Mèsi. Fè ti bo pou Foukan cheri. Di m fè on ti bo pou ou. Wi, m ap ba w kòb toujou. Fèmen je w, m pral fè ti bo a pou ou. Met sa sou ye cheri. Ah, mèsi. M fèmen je m? Wi, fèmen je w. Oh, Jezi. Fèmen je w. Foukan gen kòb toujou cheri. Kote w cheri? Ah cheri w ap fè m fou soufri cheri. Woy! Tèt! Foukan pran bal.